Zanmi m, jodi a m pote yon bèl grenn videyo pou ou. Malgre n fè anpil tan nou pa wè, men videyo m pote pou ou an, se bagay tèt chaje. E tout sa m pral montre w fè yo, m ta renmen ke ou byen itilize yo. Ok? Byenveni si w nouvo sou chanèl la, peze ti wouj sa w wè anba, sa k make abòne a. Epi bay videyo a yon like, epi kite nan kòmantè a. Ekri nan kòmantè a, m pap di w sijè videyo a non, men sof ke swiv sa m ap fè a. W ap antre nan magazen telefòn ou. W ap fè ti rechèch aplikasyon sa. Supprimer un objet. Bon, aplikasyon sa yo lè a, sou li bouton. Kòm m te gentan telechaje l deja, m ap ouvè l. Bon frè m, wè aplikasyon sa? Se aplikasyon tèt chaje. Li ba w siprime tout sa w vle nan yon telefòn. Ok? Sa se yon anons, w ap pase l. W ap antre nan galeri. Ok? Tout sa l di w asepte, w ap asepte. Men piske m te gentan itilize l deja, w ap antre nan galeri. W ap chwazi yon foto pa egzanp. Egzanp foto sa, ba retire kote li ye. Ale vwè wi. W ap peze pwosesis. La, si w ap byen gade zanmi m, w ap wè ke ti liy lan gentan retire. M ap eseye retire lòt la pou n wè. W ap wè ke la, li retire ankò. Ebyen zanmi m, se ti videyo sa m te pote pou ou, ok? Gen kote m pa ka retire nan videyo a koz YouTube, gen kote m pa ka retire nan foto a koz YouTube ap ban m gwo sanksyon. Anplis, l ap siprime videyo a, ok zanmi? Ban m retire ti mont sa pou wè. W ap wè la ke mont la retire. Zanmi m, si w ta apresye videyo a, kite yon like. Ok? Ekri nan kòmantè a epi pataje videyo a, abòne pou pa rate lòt videyo ke nou gen pou n lage yo. Orevwa zanmi m, a la pwochèn.